Senk etap pou reyisi lavi w ann Ayiti. 1, Mete tout distraksyon de kote. 2, Rete lwen tout fanm. 3, Antoure w de moun ki gen menm eta despri avè w. 4, Pa pèdi tan. 5, Travay epi fokis. Pou reyisi lavi w antanke jèn, sitou nan peyi Dayiti, li pa fasil ditou. Sa mande anpil detèminasyon, anpil disiplin e anpil sakrifis. Paske, ke w vle l ou pa, pousantaj ki genyen pou yon ti jèn ameriken, yon ti jèn fransè reyisi a, li bokou plis elve ke pousantaj ki genyen pou yon ti jèn ayisyen reyisi. Paske ti jèn ameriken an li menm, li leve nan yon anviwònman kote ke li jwenn tout bagay a la dispozisyon de li. Elektrisite, entènèt, e li jwenn tout materyèl pou l itilize entènèt la. Tankou yon telefòn pòtab pa liks pou li. Yon òdinatè pa liks pou li. Li gen aksè a yon laptop, yon tablèt, etsetera. Donk sa vle di tout mwayen de reyisit yo la devan l. Kontrèman a yon ti jèn ayisyen podyab ki pa gen anyen nan men l, sèlman bout zong li. Ebyen difèt ke se bout zong ou sèlman ou genyen w ap tou bay vag? Non, pa fè sa. Zam ou genyen se avè l w al nan batay. Si se file pou file bout zong nan pou al nan batay avè l, se fè l. Paske objektif lan se reyisi l ye tonton pa nenpòt kèl mwayen. Sof ke pa rantre nan vye zak malonèt. Donk e sa k fè nou deside pote pou ou 5 etap ke ou dwe konnen pou reyisi lavi w antanke yon ti jèn ayisyen. Donk si ou ta renmen tande pou w chanje, ebyen yon grenn bagay ou gen pou w fè, se rete gade videyo a jiska lafen kwè m, l ap itil ou anpil. Premye etap pou reyisi nan lavi, se mete tout distraksyon de kote, konsantre w sou pwojè w, sou sa ke w dwe fè pou w avanse. Mete tèt ou dwat nan direksyon objektif ou. Pa kite moun distrè w nan anyen, kèlkeswa moun li te ye a, pa kite l deranje w. Kidonk si w vle reyisi tout bon vre nan lavi w, fè objektif ou tounen priyorite w. E pa annik di l nan bouch aprè w bliye l, non. Fè objektif ou reyèlman tounen priyorite w. Paske gen anpil moun ki toujou ap di, o wi, yo vle fè siksè, yo vle reyisi, men yo pa janm konnen ki sakrifis ki genyen nan reyisit la. Konbyen nwit blanch ke w ka pase pandan tout moun ap dòmi, ou menm w ap travay. Pandan tout moun ap gade yon bèl match Barcelone-Real, yon bèl seri sou Netflix, ou menm se nan moman sa a ke w ap reflechi, w ap panse, w ap travay sou pwojè w. Donk yo pa konprann sa. Donk nan lavi, gen de moman ou rive, se de chwa. Se swa ke w pran plezi avan, soufrans aprè, oubyen w pran soufrans avan, plezi aprè. Plezi avan, soufrans aprè a, se ke ou bay tèt ou pou plezi, pou distraksyon, bwè kleren, fimen, mache nan pwogram adwat agoch, chaje fanm toupatou. Men aprè, ou pral peye konsekans lan trè chè, ou pral soufri anpil, e ou pral regrèt tou, paske w ap wè ou fè tout tan w nan ranse, ou gaspiye tout tan w, donk ou pa reyalize anyen. Soufrans avan, plezi aprè a, se ke ou aksepte soufri, ou aksepte pèdi nwit, e kèk fwa menm, ou aksepte mache blaze jis pou reyalize rèv ou. Ebyen, aprè tout soufrans sa yo, kwè m, ou pral pran plezi a kè kontan. Kidonk nan lavi, si ou vle reyisi, fòk ou dakò sakrifye youn pou lòt. Se swa ke ou pran plezi avan, soufrans aprè, oubyen ou pran soufrans avan, plezi aprè. Donk vwala. Dezyèm etap pou reyisi nan lavi w antanke jèn, se rete lwen tout fanm. Yo toujou di fanm se eleman prensipal ki ka koze echèk yon nèg pi fasil. Men mwen menm, sensèman, m pa fin aksepte. Paske, gen de fanm ke ou konn jwenn sou wout ou. Fanm sa konn pou bokou nan siksè w. Li konn jwe yon wòl trè enpòtan. Li konn menm sèvi motè nan machin reyisit ou. Wi, sa konn rive. Men fò m di nou tou, se pa yon bagay ki fasil ditou. W ap pi fasil jwenn fanm k ap vin blo pwojè w, k ap vin dekouraje w. O wi, bagay sa p ap itil ou anyen, se tan w ap pèdi, chèche yon lòt bagay ou fè, patati patata. Kidonk, w ap pi fasil jwenn fanm ki pa konprann vizyon w ke fanm k ap kanpe avè w. E anplis de sa, lè w an koup, antanke yon jèn ki vle reyisi nan lavi, sa konn vin rann ke w retade, sa konn vin rann tou ou pèdi twòp tan. Imajine w pandan ke w konsantre w sou pwojè w, se nan moman sa, yon fi ap di, o wi, ou pa gen tan pou mwen, se paske w gen yon lòt fanm, nanani nanana. Ou ka konprann menn. Anfèt, lè konsa, moun nan vin kontrarye lespri w. Donk, e sa k fè m di w depi w se yon jèn ki vle reyisi nan lavi, ki gen anbisyon pou fè siksè, ou dwe mete tout fanm de kote. Twazyèm etap pou reyisi nan lavi w antanke jèn, se antoure w de moun ki gen menm eta lespri avè w, menm mantalite, moun ki konprann vizyon w, moun k ap oryante w de manyè pozitiv pou ale vè lavan, moun ki ka ba w yon konsèy, moun k ap ankouraje w, oke. Donk moun sa yo pa oblije fanmi w, yo pa oblije zanmi w tou. Paske ou gen dwa nan yon fanmi kote ke youn pa kwè nan rèv ou. Sa ka rive. Ou menm lè konsa si w entelijan, ou oblije antoure w de moun ke w pa menm konnen, men ki ka ba w kèk metòd pou ede w avanse. Donk se sa, pa egzanp, tankou mwen menm k ap pote konsèy sa yo pou ou a, e tant d'autres confrères, sa ka rive ou konsidere nou nan antouraj ou, oke. Youn nan pi gwo siy k ap montre w ke w kòmanse travay pou reyisi nan lavi, se ke w ap jwenn anpil moun k ap di, bon pitit epa w chanje, ou pa t konsa non, kounye a moun pa ka wè w. Donk w ap jwenn sa zanmi m. Kidonk, gon travay ki kòmanse fèt. Wi, fòk yo wè ou chanje menm, fòk yo wè ou diferan. Poukisa? Paske ou deside sòti nan lo a. Donk vwala. Katriyèm etap pou reyisi nan lavi w antanke jèn, se pa pèdi tan. Gen moun ki di, lajan se tan, tan se lajan. Ebyen mwen menm m ap di, lavi se tan, tan se lavi. Imedyatman ou pèdi tan, ou pèdi lavi w. Donk sa vle di ou sipoze bay enpòtans a chak segond nan lavi w. Itilize tan w byen, fè sa ou dwe fè, sa k nesesè. Pa gaspiye tan w pou w pè pap. Chak segond, chak minit, chak è dwe konte pou ou. Ou gen 24 è nan yon jounen. Bill Gates gen 24 è nan yon jounen. Elon Musk gen 24 è. Ebyen ou wè sa mesye sa yo reyalize a 24 è pa yo a? Yo fè de bagay ekstraòdinè. E ou menm? Kòman w ap jere 24 è pa w la pou reyisi, pou fè siksè nan lavi w? Donk se sa sa ki dwe enpòtan pou ou. E se trè enpòtan. Kidonk, si ou vle reyisi tout bon nan lavi w antanke jèn, depi kounya, ou dwe kòmanse aprann jere tan w. Si tout bon vre ou gen anbisyon pou w rive nan lavi, depi kounya, ou dwe sispann chita nan bay blag, nan jwe domino, nan jwe videyo. Sispann al nan randevou ki pa enpòtan. Sispann randevou ak ti fanm adwat agoch ki p ap itil ou anyen, men pito itilize tan w pou w avanse sou pwojè w. Senkyèm e dènye etap pou reyisi nan lavi w antanke jèn, se travay epi fokis. Nou tout konnen deja pa gen rezilta san travay. Ou ka toujou li tout liv ki nan mond lan, ou gade tout videyo de motivasyon ki egziste, men toutotan ou poko pase alaksyon, ou poko janm ka panse a rezilta. Donk sa vle di faz travay la, li ekstrèmeman enpòtan nan zafè reyisit. E sa k fè, ou pa dwe neglije travay frè. Frape chak jou, menm ke ou pa anvi. Men pa bliye tou, travay se byen, men travay de fason entelijant se ankò mye. Sa vle di, ou ka toujou ap travay maten, midi, swa, men ou pa janm jwenn rezilta. Poukisa? Paske ou travay mal, ou pa travay a estrateji. Oke? Donk lè ou vle reyisi nan lavi w antanke jèn, ou sipoze gen estrateji, gen teknik de travay. Paske pa bliye, sa w vle a, gon pakèt lòt moun ki vle l tou. Kidonk nan ka sa, ou sipoze gen estrateji w, gen plan w pou atenn objektif ou. E ankò plis, non sèlman w ap travay, ou sipoze rete fokis. Malgre sa poko mache, rete fokis. Rezilta poko tonbe, rete fokis. Anfèt, ou konnen ki rezon ki fè anpil moun echwe nan lavi? Se pa paske yo pa kapab non, men se paske jisteman yo pa rete fokis. Yo pa gen pasyans. Yo toujou mete nan tèt yo, depi yo fè bagay la de twa fwa, yo sipoze tou bon. Non, bagay yo pa fonksyone konsa tonton. Se travay epi fokis. Se sa k bay rezilta siksè. Donk vwala, se la nou rete pou jodi a. Pa bliye like, kòmante, pataje videyo a bay tout moun ou kapab pou mesaj la rive jwenn plis moun. E ou konn sa w ap fè? Abone, yon fason pou w pa rate anyen. N a rewè ankò pou yon lòt videyo.